imaj konferans de près Vitelòm nan rive jwenn mwen yè swa, m devaste. Premyè bagay ke m fè pou m gade konferans lan, se Vitelòm dans son confort. Rien à craindre. Kontrèman avèk Babekyou, lè l ap bay pa l yo, ou toujou wè l ap gade agoch, gade adwat. Vitelòm, ou wè, on ne peut plus rassuré. Li chita sou tab li, sou chèz li, epi l ap bay yon konferans. M ap souliye 3 grenn bagay nan konferans lan, petèt nou menm n a al chita, n a tande l. Mwen di, si sa l di yo ta gen 30 pousan verite ladan l, se gravisim, e si se ta manti tou, se ankò grav, se achigrav. Ban m pran 3. Premye bagay Vitelòm di, Vitelòm di peyi a se li. Li nan tout sfè sosyete a. Li nan dcpj. Ant, e sa fè mwen di ke fòk nou pran prekosyon pou n pa konfonn le dire et le vouloir dire. Li nan dcpj, li nan direksyon depatmantal yo, li nan menm gran kò lapolis nasyonal lan. Lè l pale, l ap pale de reprezantasyon l. E te gen yon enfòmasyon ki te vin la. E m te pataje l avèk nou zanmi oditè. E moun Pènye pwobableman ka ban m rezon. Mais je regrette d'avoir raison. Te gen yon enspektè polis nan Pènye e ki te met kanson l nan tay li pou l te mache sou mesye yo pou ba yo sa yo merite. E enfòmasyon yo fè konprann ke se sou demann, egzijans Vitelòm, yo transfere enspektè polis sa, aprè ti mesye yo te fin mouri kay zanmi m nan, nan gravèl li an, Cholzer Chancy a. E bagay la ap bay sou tout radyo. Pa gen yon nòt pou te demanti enfòmasyon an. E Vitelòm esplike kote l ye. Vitelòm fè jenèz Fantom 509 la nan konferans de près yè a la. Si Fantom 509 la ankò egziste, li ta dwe sòti on nòt de rektifikasyon pou peyi a an fonksyon de revelasyon Vitelòm nan. Si yo wè l nesesè. E youn nan bagay ki devaste m fè tout nwit lan m pa janm dòmi, Guerrier PRR, Vitelòm di, le jou na konprann sa k politik an Ayiti a, gen yon seri de jounalis ki p ap menm bezwen nan chita fè bri. Nou pa konprann reyalite a. Li di pandan ke y ap vle fè l pase kòm bèt nwa, etsetera, etsetera, y ap negosye avèk li pou manyen tèt li, pou di kite sa, pa reyaji mal, konbyen pou nou ba ou, pou kay li, m tande, yo t al kraze. Y ap negosye avè l? Negosye avè l pou repare l. E pandan y ap negosye avè l pou repare l, sanble negosyasyon yo pa a la pòte l, li depeche avoka l, ki se ansyen dwayen tribinal sivil, se sa? Nan Mirbalè, Mèt Chéry, pou al negosye pou li. Sesi nan Palè Nasyonal Dayiti. Byen ke palè a pa egziste. Men kounye a m konprann pou sa palè sa kraze a. PRR Guerrier nou la? Wi. Mèt Chéry, Jean Ernst Chéry. Chéry. Mèt Chéry te fè yon premyè negosyasyon. Bawo Mirbalè. Epi Bawo Mirbalè, gen yon lòt negosyasyon, Vitelhomme redepeche Mèt Chéry pou dezyèm awoun negosyasyon an, pou yo repare l prejidis, dega yo fè lakay li. Epi pandan Mèt Chéry ap kite Palè Nasyonal, li di menm nèg yo kidnape Mèt Chéry. Kòmsi te pwòp pawòl Vitelhomme. Èske Palè Nasyonal pa ta dwe fè yon ti pale avèk nasyon an jodi a? Poukwa pa, avan jounal tout peyi a ta fini? Èske Fantom 509 lan pa ta dwe sòt yon nòt? Sètèn fwa, silans lan konn pale pi fò Ki n di mo konsa. Donk depi m fin tande sa, m di ke yon nèg ki gen mikwo nan men w ann Ayiti jodi a, fòk ou jwe avèk anpil pridans, anpil prekosyon. La justice n'existe pas. Depi wikenn dènye, lajistis la nan men ravisè yo, e sanble yo pa mande ranson pou li. Yo demantibile l, yo detripe l. E si nou al Channmas la, n ap wè sa, imaj jistis nou an. M wè yon nèg k ap pandye yon tèsyèn sou do li, l ap pwonmennen. Bagay ki te gen vit biwo komisè la. E y ap pwonmennen Channmas la. Misye te pa chachte 2 mango, sanble yo pa ba l pri pou li. Moun ki pè achte tou. Ou konprann sa m di w la? Moun ki pè achte. Men gen moun k achte. Gen moun k achte biwo, gen moun k achte chèz, gen moun k achte, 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 achte. E pa gon moun ki vin mande yo ki mò k tye lanperè. E kote bagay yo ap vann nan se anba bab Penitansye Nasyonal Dayiti. M pa gen pwoblèm non, yo te gen dwa pran yo, yo stoke yo Bisantnè la, men si yo vin vann la penitansye, yo vin pwonmennen. Nèg ap pwonmennen penitansye, epi penitansye ki gen yon bann bandi kriminèl de gran chemen. Ou pa janm konnen, devan yon sitiyasyon konsa, mwen lè m fin tande l yè swa, m di ke sa k pase a se yon imaj yo voye pou di nou la justice n'existe pas. Près la ki chita la a jodi ap fè kritik, analiz, yo mete w anfas bandi. E kisa otorite peyi isit ka fè pou yon jounalis k ap fè yon analiz epi gwoup bandi yo deyò a vin chèche l? Menm si yo ta pran inèdtan devan baryè a, yo poko ouvè pou yo oubyen yon 30 minit, yo p ap janm pran tout tan sa a tou. Donk, nan kisa nou ye nan peyi a jodi a? Menm lè m fin fè analiz yo, lè m fin tande yon seri de bagay, m di, a, Bob plas ou pa nan mikwo ankò non, tande frè m. Pa gen peyi ankò non, tande. Ou pa gen ankenn kote ou ka pote plent, pote plent kont kiyès? Epi, yon nèg, jodi a, n ap konte jou. N ap konte jou, Guerrier. Wi. Menm, ne serait-ce que pou ta fè nou malfezans, depi nèg la bezwen fè w malfezans, l ap vin fè w li. Yo ka konnen nou pa gen lajan, bon, se près, se yon bann, se yon bann bouda chire nou ye, gen de kòb yo pa pral mande, yo konn konbyen, bon, e, salè jounalis nan tout bwat fatra. Sou chak, gen de radyo menm, sou chak 6 mwa yo ba yo, yo ba, yo lage yon 2 mwa nan kòsay yo. Tout moun konnen jounal, depi w chwazi bay jounalis, pwofesè lekòl, se egwi a fil pou achte, pou tann vye jou, pou pyese bouda pantalon. Sa vle di bouda pantalon toujou gen yon linèt dèyè l, paske w fin pyese sa nan redi. M gen yon zanmi jounalis ki di m lè yo envite l ka moun, li pa janm chita. Lè m di poukisa, l di pou pantalon an pa abime. E 3 pantalon l genyen pou pantalon l pa abime. Paske nan chita, plede chita sou chèz, chita sou chèz, talè pantalon pral gen linèt ladan l. Bon, bandi yo konn sa tou, yo konnen jounalis pa gen afè kòb. Nou fè ti dyòlè, nou ap fè, n ap jèbèdè. Men kote nou, kote nou jwenn ak kòb la wi. Pa gen kòb vrèman. Donk, men si yo ta vle, bon gen youn ki te di avan lontan, m gen yon jounal pou m al fè pou li, m di men mete mikwo nou, mete bon bagay nou kòrèk. Bagay nou kòrèk. Rasire m ke lè m ap fè jounal la e pa pou nou sèlman, moun nan zòn nan vin tande, vin bay. Ou konprann? Bon, m pa, m pa gen, bon, se jounal la m ka fè vre pou yo, bon, sa m ka fè ankò? M kwè yo te fè Jako fè yon match, Jako te fè, te di 2 mo, wi. M pa konn kote y ap voye m, Jako te fè yon pasaj Gran Ravin, te di 2 mo. Pandan l ap pase, yo di l vin, vin anime yon, envante yon match, envante yon match, envante yon Brezil Ajantin. Jako gèlè al site Messi pou pou Brezil, yo ba l yon tèks zòrèy, yo di non Messi se ajan. Ou konnen, presyon, strès, bagay. Men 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 depi nou di m pou m fè jounal pou nou, m ap fè jounal pou nou. E pitit peyi a nou ye. Si nou pa satisfè jan n ap, byen ke m konnen nou toujou tande chak maten, m pa bezwen al fè yon bagay patikilye pou nou. Bon, ki jounal m pral fè pou nou tou? M pa konn si se yon jounal ki pou fè nou plezi, byen antandi. Bon, si nou ban m non manman nou, non papa nou, frè nou, sè nou, zòn kote n sòti, gentan ban mwen yo avan, epi nan debi jounal lan pou m bay moun yo respè. Mwen asire m ke y ap tande, kòm teknoloji a al lwen, Guerrier. Yo gen dwa pa ap tande an dirèk, aprè n a voye vi, nèg sa yo toujou gen dokiman yo tou mete m live, en vivo. Ou konprann? Donk kounya a, mesye, pa gen peyi, tande. Pa gen jistis, nou menm ki gen mikwo nan men nou, m pa mande nou, m pa preskri nou lachte, jwe avèk pridans, pa gen moun k ap fè anyen pou ankenn moun nan jan bagay sa ye la nan peyi a. Talè, Pierre Renel ban m bay ti presizyon sa. Zanmi sa di mwen, mèt, kòman? Chéry, se pa ansyen dwayen, men se pito ansyen batonye bawo Mirbalè. De Mirbalè. Wi. E la n ap sonje pwomès 3 minis nan gouvènman an, sa pa gen lontan, te fè a sektè prive a nan Okay, nan moman yon gwoup antreprenè t ap pare pou paralize tout aktivite yo yon fason pou kapab gen yon desizyon ki pran pou rezoud pwoblèm Matisan. E 3 minis sa yo te fè vwayaj la pou al rankontre sektè prive a e yo te di lè sa nan yon tan ki pa twò lwen, pwoblèm Matisan an pral rezoud, alòske mwens 2 semèn aprè bandi Vilaj de Dye yo ki pa wè anyen fèt, yo soti nan twou yo, yo pran plis teritwa avèk kontwòl palèdjistis la. Donk 6 jou aprè, otorite yo, yo pa montre okenn volonte, pwomès ou angajman yo te pran nan sid lan pou rezoud pwoblèm nan. E pi ba, nan Matisan, se ankò lwa gang yo ki kontinye ap triyonfe, piske yè maten, plizyè blese nan yon bis ki t ap soti nan depatman Sid lan nan moman yo t ap travèse zòn Matisan. Pou pi piti, 3 moun blese, men nou aprann tou gen yon ti bebe ki mouri, selon enfòmasyon nou jwenn nan sektè a. Donk, lè bandi yo te mande machin sa ki rele Sen Dominik pou te kanpe, chofè a pa t kanpe. Yo tire sou bis la. Yo te pran Kesnòl, yo te pran Kesnòl tou? Jak te ban mwen yon istwa konsa. Kesnòl te pase nan menm moul lan tou. Se sa mwen moun yo ap di la. Men se pa t yon videyo, yon spot li te ye. Yon spot. Se sa. Donk nou t ap di depi anpil tan la e kèk tan e bandi yo, yo deplwaye, yo kontwole tout zòn Matisan. Donk 2500 goud, donk se kantite kòb pou tout bis ki ap pase pou ale nan sid yo, yo reklame. Yo te menase tou pou ogmante kòb sa jiska 5000 goud. E nou sonje tou genyen yon gwoup chofè ki te pwomèt pou yo kanpe bis yo si menas sa pase donk a egzekisyon. Donk vwala pou sitiyasyon ki yon fwa ankò pa montre volonte otorite yo toujou ap anonse nan diskou ofisyèl yo pou rezoud pwoblèm rantre sid kapital la. Donk kote n ap raple depi vandredi bandi Vilaj de Dye yo, yo genyen plis teritwa ke sa yo te genyen avan. Donk yo gen kontwòl palèdjistis la. Donk sa ki mete yo an avans sou Pòtoprens. Aprè palèdjistis, se pral ki batiman, ki espas mesye yo pral okipe. Donk nou pa konnen pou kwè l ye la, men sa n konnen se ke zòn sa a, donk se yo k kontwole l, Bisantnè apati de palèdjistis la. Donk pou pase, fò gen otorite, fò gen otorizasyon bandi yo. Mèt la gèlè gen radyo tou wi. Donk se PDG radyo Mag Horizon nan Sodo. Wi, wi, m wè sa. Ok. E m ta renmen konnen, konferans de près sa yo, lè Vitelhomme bay yo, èske gon adrès ke l voye bay medya an liy yo? L voye dlo sal, wi, sou medya tradisyonèl yo. Poutèt nou pa vin kouvri konferans li. Li e ou menm ki ap jere sal nouvèl la, ou te jwenn lèt envitasyon an? Li voye dlo sal sou nou, l di n ap pran pòz nou p ap bay bandi. Bon, men pa sou Karayib dirèkteman. Ou konprann sa mwen di w lan? Bon, l voye dlo, m pa konn kiyès ki mouye. M pa konn kiyès ki mouye. Li di gen kèk patwon medya k pa klè. Donk, gen kèk patwon medya, li menm avè yo e 2 goude a 50 santim. Li di jounèlman n a konn zak yo. N ap wè e tenten n t ap fè lè nou pa vle al konferans, lè nou pa vle al kouvri konferans moun nou rele bandi yo. Pandan ke e bandi k ap ban nou bibon lajounen kou lannwit. Tande koze. Tande koze. Wi, e medya ki di yo pa nan kòd sosis ak bandi. Epi nou pa vle vin kouvri konferans. Epi si n al chèche konnen aksyon patwon nou, n ap wè patwon nou ak bandi yo, se tonton ak palmis. Lajounen kou lannwit. Non, se 2 gouden ak 50 santim. Se de fas on sèl menm meday la. Donk se menm nou menm nan. E jan l pale a, l genlè gen anpil patwon l konn nan konfyolo avè yo. Ou konprann? E si misye jwenn bè, si jistis la pa t fèmen, e kounye a m wè pou sa jistis la fèmen, e pou sa kounye a l bay konferans lan, si yo mete on bè, on ti bè, Maryàn, bò bouch Vitelòm, n ap konn kouman Jovenel mouri. Pou sa m wè l te vle esplike, m pa konn jounalis yo si e kesyon yo pa t vle poze pou fè chèf la pa fache. Fè chèf la bay kèk brèch sou lanmò Jovenel la, men mesye yo pa, mesye dam yo, yo pa esplwate l. Yo pa esplwate l. Paske misye te anvi pale. Misye te anvi pale, misye gen anpil bagay e nan dyakout li. Ke misye esplike yè. Bay PM nan 3 jou, 72 è tou pou. Wi, li pral met taba tèt anba. Li pral met taba tèt anba. li di tout moun ki abite Taba yo, ranje koze yo, paske li bay nèg yo yon iltimatòm. Depi iltimatòm nan pa respekte, l ap pase a laksyon. Pase a laksyon. Donk wi, mwen menm sa m te vle konnen, Guerrier, donk m pa konnen si w gen kontak ti mesye dam medya an liy k al kouvri yo, pou w di èske se envitasyon yo jwenn. Tankou Vitelhomme di l ap bay yon konferans de près tèl andwa, tèl kote pou yo vin kouvri a tèl lè. Pase m wè yo reponn an gran nonb. Yo te anpil nan konferans lan. Men menm m di w, dans son langage corporel, dans son gestuel, m santi ke se yon moun ki alèz, ki pa gen ankenn enkyetid. Ou konprann? Wi, bon. Enben, se sa l ye. Ban nou retounen sou dosye palèdjistis Pòtoprens lan avèk jij Jean Wilner Morin pou Anama ki dayè fè sòti yon nòt egalman pou di nan ki nivo yo choke.